Laplèn te gen 15 000 mango, pye mango. Jacques Edouard Alexis, li te. Jacques Edouard Alexis, se li, kanmenm, kochon kreyòl la, li se te bank. Kanè bank la. Lè nou pral lekòl, yo vann nou kochon. Li te kon, li kon. E nan epòk misye ap pale la, pa t gen milat ki te gen mwayen, pa t gen okenn moun nan Pòtoprens, se te gran dlo moun andeyò ki te gen kòb. Voye pitit yo inivèsite, voye l avèk tout gran pwovizyon k ap fè yon mwa. Gon bagay nou pa konnen. Tout lajan milat yo pral fè a, sa pati politik neyoliberal la. Lè yo tire leta nan ekonomi an. Lè yo retire leta. E m pral ba w sezi. Repran sa pou nou. Repran sa. Lè milat yo pral vin pi rich la, sa pati neyoliberal la. Sa sa vle di neyoliberal? An pale a pèp sa. Neyoliberal la ki sa l ye? Wòl li se retire leta nan ekonomi an. Fout leta deyò. Pou tout antrepriz piblik yo. Kraze pwodiksyon. Sa vle di tout yon peyi. Enpòtasyon. Enpòte. Ou konn sa Aristide fè? Li pral bay Margaret Vorvis sa pa t a sa konn te enpòte diri. Poukisa li pa t ba yo traktè pou fè diri Latibonit? Taks sou enpòtasyon an 25 pousan. Yo pral redui l sou Preval avè Aristide 4 pousan. Sa rele dumping ekonomi. Li kraze ekonomi peyizanye an. Epi tou konsa yo pral fè, yo pral pran lisans GSM nan pou yo bay konpayi prive Ayitel avè Vwala. An 2008 nou gen premye manifestasyon ke. Tande, tande, tande! Kite n pou moun yo konnen antrepriz yo pran an yo. Lè yo pran Teleko, valè machann, ou te 1 milya 500 milyon dola. Tande frè.